soti Petyonvil pa Dèlma, w ap kapab desann san pwoblèm bon maten an. Men lè w pral pran Kafou pou rantre Dèlma 42 a, gen yon RAV4 ki imatrikile AA 00306. M ap tou mande DCPR, kòmandan Castro, tou voye al remòke l paske l prèske bare lari a nèt. Si gen yon gwo kamyon k ap pase, li p ap ka pase, li bare lari a, se tankou yon barikad yo te mete, men se pa yon barikad. Sa sanble swa l te bwate oubyen l gen yon pwoblèm. Li enpòtan pou DCPR pran RAV4 sa a ki avan kafou Dèlma 42 a, avan w rantre zòn radyo Ibo, radyo ann di kòlèg nou. Donk, kòman sa ye? Si w ap soti Petyonvil maten an pa Boudon, w ap kapab rive Pòtay Leyogàn san pwoblèm bon maten an, kote plizyè machin ap chaje Pòtay Leyogàn pou al plizyè kote nan sid kapital la. Si w ap soti Petyonvil pa Kanapevè, w ap kapab pase devan Ti Mako, MES, Oto Dizay san pwoblèm, men w ap desann mòn nan. Maten an, si w ap desann mòn Kanapevè, veye kote w ap met pye w, paske mòn nan li pa sèk kou kepen. Ta sanble swa lapli k tonbe yè swa, oubyen yon kamyon ki t ap pote fatra destabilize mòn nan. Gen anpil fatra nan mòn nan, pa fè vitès, veye, veye kote w ap met pye w. Maten an, kòman sa ye nan antre sid kapital la? Maten an, tout moun k ap soti Kafou, Maryani, donk veye kote n ap met pye n. Donk, sikilasyon kòmanse fèt timidman nan antre sid kapital la, alòske gen machin se transbòde yo fè. Yo pran moun yo Kafou Maryani, lage yo Fontamara, alòske gen lòt ki pran yo Fontamara, lage yo Pòtay Leyogàn. Men gen machin tou maten an ki tou soti Kafou ki travèse, mete moun yo Pòtay Leyogàn. Ou konnen Matisan, ou pa menm bezwen mande m si w ka pase, se toujou avèk anpil kontwòl. Men maten an, pa gen bal k ap tire, pa gen barikad, pa gen kawotchou, men fè l avèk anpil kontwòl. Toujou mande lòt moun ki fè wout la deja kòman sa ye lè m fin pale. Menm si m fin pale, toujou verifye. Kòman sa ye maten an nan antre nò kapital la? Si w ap soti Koray, Kanaran, Jerizalèm, donk w ap kapab pase san pwoblèm sou wout 9. Men depi w fin kite pon gwo, pon Titi a, veye kote w ap met pye w, pa lage kò w e pa pwolonje nèt pou al pase Site Solèy. Maten menm si pa t gen gwo katouch ki t ap tire Site Solèy, men nou gen kèk machin yo menm ki deja vire Kafou Pensan, yo tout al soti dirèkteman zòn bò 3 me. E pi fò se anplwaye pak endistriyèl, donk maten yo pral travay nan Sonapi. Alòske Direksyon Jeneral Sonapi a deja mobilize ajan sekirite yo pou kapab resevwa e sekirize tout anplwaye yo. Kòman sa ye maten an, si w ap soti nan zòn Onavil, si w ap soti Onavil, w ap kapab pase sou wout nasyonal nimewo 1 nan san pwoblèm. W ap vin tonbe dirèkteman zòn bò 3 me tou, e w gen anpil chans pou pase nan wout ki kraze. E n tou mande minis Nader Fonjean pase men nan wout la. Wout nasyonal nimewo 1 pa bon menm, sitou nan antre ri Jèmen, zòn klinik Donasyen an. Wout la pa bon menm, li mande anpil reparasyon. Men maten an, plizyè gwo bis ap fè wout sa a san pwoblèm pou maten an. Maten an kòman sa ye si w ap soti Kenskòf? Maten si w ap soti Kenskòf, Fèmat, Laboul, Pèleren, Pèleren 5, kote n ap di rest in peace ak prezidan Jovenel Moïse, kote anpil foto chokan kontinye ap sikile e n ap di moun yo sispann pataje foto sa yo. Se yon wont pou nou devan entènasyonal la, nou parèt lèd, nou parèt piti, ann di nou menm santi, si m te ka menm oze di l. Foto sa yo pa fè onè n ditou, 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 sispann pataje yo. Men se tris anpil. Men nan mache Tèt Dlo, ti machann yo kòmanse mete atè nan Pèleren 5, ann di fiyèl mouri makomè kaba, m pa prèske wè polisye mobilize nan rantre kay prezidan, alòske moun kay ansyen prezidan, alòske moun Pèleren ap plenyen akoz ti vòlè yo menm ki di bon pa gen chèf, yo kòmanse ap dechèpiye moun, fouye moun. Moun Pèleren 5 kòmanse ap mande pou lapolis kapab fon pase nan zòn nan de tanzantan. Zòn nan te deja fè nwa, wout ki pa t fèt, se eritaj sa tou yo kite pou moun yo. Moun yo plenyen anpil. Men nan mache Kokoye, mache Telele, mache Tèt Dlo, ti machann yo kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. Maten an, si w ap soti zòn mache Kokoye, n ap mande ti machann yo eseye kenbe Petyonvil pwòp pandan lameri ap travay avè nou. Paske ti machann yo sal komin nan, menm si meri ta fin netwaye, se yon sitiyasyon vrèman difisil. W ap soti nan yon zòn mache Koloni pou rive dirèkteman zòn Kafou Akademi san pwoblèm. Men si w ap soti Pènye, zòn Lakonpasyon, antrepriz finerè, w ap tonbe dirèkteman tou zòn Kafou Akademi. Men pikan Kwena ki kòmanse ap leve. Si w ap soti dirèkteman Kafou Akademi pou ale Tòsèl, veye kote w ap met pye w. Yon ekip bandi kòmanse vle bay pwoblèm nan zòn sa a, men lapolis ap eseye kase fe yo. Popilasyon ap kolabore e n ap vini avèk dè non nan jou k ap vini yo, avèk nèg sa yo ki konekte avèk 400 mawozo ki vle bay pwoblèm nan zòn sa a. Men atansyon, si w ap fè Tòsèl sou motosiklèt, veye kote w ap met pye w, sitou lè w pral pase nan yon ti kraze yo. Men sa pa anpeche maten an, plizyè ti machin ap fè l pou al tonbe dirèkteman Kafou Fleyo. Kafou Fleyo ak Kafou Marasa, maten an tansyon an nòmal. De Kafou Marasa ak wout nasyonal nimewo 1 an, Kafou a nòmal an pasan pa Santo, nan wout la ti kas kraze. De Kafou Marasa ak Kwadèboukè ak Malpas ak Fon Parizyen, ti machann mwen yo, veye kote n ap met pye n. Nèg 400 Mawozo yo toujou la, malgre lapolis eseye mobilize pou wè kòman y a demantle 400 Mawozo, men nèg sa yo tèlman gen antèn, yo toupatou. Donk nou menm ti machann, toujou sere lajan kote w konnen m konseye nou an. Maten kòmanse a, w ap sòti Jeneral Batay, w ap pase dirèkteman Mayi Gate, w ap tonbe nan tèt pis la kote lapolis toujou la pou akonpaye popilasyon an. Paske nan tèt pis la, se la stasyon Gonayiv la vin ye kounye a la, bò antèn lapolis la, alòske w ap pase dirèkteman sou pis devan konplèks medikal Sante Pam, w ap tonbe bò Ma Drapo a. W ap vin tonbe devan baz Cimo a, kote polisye yo menm ap veye, ede popilasyon an veye, yo menm pou yo travèse. Plizyè bis Kwadèboukè ap pase pou met moun nan Kafou Dèlma 2. Nan Kafou Dèlma 2, se la m kanpe la, pandan m ap gade ponp Mazda. Donk maten an, tout moun ki pral nan Kanèz Fonksisyon, Valerio Canès, Dispofa, tout moun ki pral nan Toyota, PNC, depi w fin tande m fin pale maten an, ou mèt desann. Donk zòn sa leve nòmal pou maten an. Pa gen kawotchou, pa gen barikad, e lapolis ap eseye mobilize maten an pou ede w bouje nan aktivite w. 2 ponp gasolin yo e youn ladan yo toujou ban m gaz. N ap remèsye Ari avèk Wonbwòch, yo menm y ap prepare pou y al ouvè la pou maten an. Pa bliye, nimewo lapolis se 114, pa rele si w pa bezwen. 38 38 11 11 se nimewo CRO, 38 30 11 11 se nimewo lapolis nan Kafou. Si w viktim nenpòt zak vyolans, rele OPC, Ofis Pwoteksyon Sitwayen, etwal 293. Mèt Renan Edovil sèmante 7 fwa, 77 fwa, li p ap lage w pou kò w. Si w gen pwoblèm dlo, rele DINEPA nan 59 59. Si w ap vwayaje anwo bato, ou prale Lagonav oubyen Jeremi kote m soti, rele Smana 87 22. Men atansyon, pou tout moun nou sispèk ki nan kidnapin, tout machin ofisyèl, rele lapolis nan 122 oubyen sekretè deta sekirite piblik 46 49 20 20. Jodi a se jedi, pase yon trè bòn joune, men toujou, toujou, toujou veye kote n ap met pye w. Pandan n ap remèsye linetri, linetri Vizyon, Vizyon Linetri ki te ba nou medikaman pou vwa Bòb. Pandan n ap voye yon gwo kout chapo tou pou doktè Abel, linetri 5 kontinan ki sipòte n pou vwa a te ka tounen 12 pa 8. Bòn joune tout moun! Mèsi 4 pa 4, donk l'énergie.